Desen se youn nan domèn daktivite ki pi valere nan mond lan. Oke? Se youn nan domèn ki fondamantal e ki konèks avèk anpil syans. Achitekti, jeni sivil, ar vizyèl, miltimedya, oke, dizaynè grafik, dizaynè pwodui, tout tip de dizaynè, eksetera. Se yon domèn daktivite ki trè valere e sè dènye tan ki fè anpil pale de li. Sepandan, sa pa anpeche anpil atis rankontre ansanm avèk de pwoblèm nan faz devlopman atistik lan. Pami tout pwoblèm sa yo, nou kapab site, gen de moun ki konn desine, men pa kont ki pa konnen kisa pou yo fè ansanm avèk desen sa yo ke yo kapab pwodui an. Gon lòt pousantaj de moun, trè malerezman, se de moun ki ta renmen konn desine, men malerezman yo pa jwenn yon lekòl d'art, yon lekòl art plastik oubyen yon klèb, ok, yon atelye pou yo lanse yo oubyen pou yo al aprann fè l. Ok. Twazyèm kategori a se moun ki konn fè desen deja, trè pwofesyonèlman men ki pa konnen ki estrateji pou yo kapab anplwaye pou yo fè lajan avèk konesans atistik sa ke yo menm yo genyen an. E katriyèm kategori moun nan se de moun ki rete fije nan yon sèl etap malerezman. Sètadi de moun ki te pase nivo desen debitan, ok, ki vin rive nan yon nivo entèmedyè, men trè malerezman pa mank de mwayen ekonomik oubyen pa mank de materyèl oubyen akseswa, yo pa ka sipase, ok, yo pa ka pase nan yon etap swivan, yo pa ka pase nan yon lòt etap pwofesyonèl, tandiske y ap chèche ekspètiz.